Referandòm, èske tout moun konprann siyifikasyon mo sa a? Pou pouvwa an plas la ki envite tout Ayisyen ki nan laj pou vote, pou kapab pwononse wi ou non nan dat 27 jen k ap vini la a atravè biwo vòt yo sou chanjman konstitisyon an, pa gen ankenn pwoblèm. 90 pousan nan popilasyon an deja gen yon ide. Èske nou kapab kwè nan pawòl otorite yo? Direksyon, Komin Marigo, pou konnen si ekip ki sou pouvwa a reyalize yon bon kanpay sansibilizasyon sou kesyon referandòm nan. Anpil moun nou poze kesyon etone, paske anpil nan yo se premye fwa yo tande mo sa a. Referandòm nan, m pa konnen si se yon moun ou si se yon pwojè, oubyen se yon lòt bagay, m pa konnen. Ou pa konn si referandòm nan si se yon moun li ye? Non, m pa konnen. M poko tande l mwen menm. Menm si li la nan lari a, mwen m poko tande l mwen menm, m pa kesyone de sa. Bon, m pa konprann, pase m pa konn al ladann. M pa konn, m pa ka konnen, pase lontan m te konn, gon lè m konn tande yo t ap di wi, non. M konn tande y ap di sa nan referandòm. Men m pa konprann anyen ditou. Nòmal pou konprann sa. Se moun nan ki ta vin lakay nou, bagay sa yo, pou l ta fè reyinyon ansanm avèk nou pou nou ta konn sa l ye. Divès lòt devan mikwo ak kamera pa vle bay enpresyon yo se moun ki sòt. Yo tante fè kèk parad pou kapab bay eksplikasyon. Men finalman, ou kapab konprann. Referandòm nan. Ou pa konnen l, men nan tèt ou kisa l ye? Lè w tande yon moun di referandòm, kisa ki vin nan tèt ou? Yon bagay ki refere w. Yon sòt de referasyon. Yon referandòm se yon bagay ki, kisa referandòm nan ye? Refere w. Non mwen di w wi vle di prefere men pa di m di w se sa l di sa vle di ou menm mwen pa konnen ou menm ou ka di esplike m kisa l ye paske dirantan w pa konnen yon moun esplike w li pi bon pou ou w avanse pi devan. Madanm sa a ki nan laj senkantèn konsa, tande, bò kote pa l, mo sa a petèt premye fwa l ap eseye repete li pandan li pwononse yon lòt mo. M pa konprann fadòm nan non. Fadòm nan kòmsi se yon bagay ap bay ativite. Si. M pa konnen. M pa konnen. Donk si yon otorite vin la al di w referandòm madam ou pap konn sa l ye? M pa konprann fadòm. Ou pa konprann fadòm nan? M pa konprann fadòm nan. Nou ensiste bò kote li pou konnen si pa chans li tande pawòl sa nan bouch yon moun. Wi, nan radyo. Senpleman sa. Mwen tande l men m pa konprann. M pa konprann. Sa w tande yo di de li? E se tande e ata sou radyo m tande l men m pa konprann fa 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 a kisa ankò fawòm nan. Poze plis sitwayen kesyon sou kesyon referandòm nan, se tankou chache yon senkòblesko anba lanmè. Dam sa a vrèman jennen lè li ap reponn yon kesyon konsa. Li di w pou mache ansanm avè l, men fò w rekonèt li. Ah, si yon moun vini di w referandòm la, se kòmsi li di w mache avè l, e sa w di m? Pou al ki kote? Oh. Si se pou vòt, pou sa li ye a, li menm ki kab konnen. Nou p ap dezobeyi li, men fò nou rekonèt moun nan. Pa konsa? Ou di m lè w di referandòm kisa sa vle di pou ou? Bon, m pa konprann sa non. Strese li menm tou, demwazèl sa a prefere di anpil bagay li tande lòt moun di sou dosye sila a. Yon retransmisyon ki sanble mal entèprete bò kote l. Mwen menm sa m konnen de referandòm nan, se yon konstitisyon ki te la depi lontan, epi plis kounye a yo chanje l. Se sa m konnen de li. Ah, referandòm vle di pou ou konstitisyon an chanje? Wi. Se sa m tande pale de li, m pa twò konnen l klè, m pa konnen ou menm si w ka ban m yon ti esplikasyon. Donk, sa w vle di m la, ou konn sa k referandòm nan ou pa konnen sa l ye? Anfendkont, m pa twò byen konnen l. Men se sa m tande moun ap pale de li, men m pa konnen an reyalite. Daprè ankèt nou an, yon sitwayen sou 10 nan zòn sa a gen kapasite pou sène kesyon sila a. E malgre sitwayen sa a konprann yon ti kras kesyon referandòm nan, li pa favorab ak li. Wi se yon rasanble li dwe ye, kote ke nou tout pral chita ansanm pou nou reflechi peyi, aprè pou nou òganize referandòm pou nou pase l pa vwa, pa yon vòt, pou nou fè konnen ke nou si nou ta renmen chanje referandòm nan si tout fwa peyi ap mal mache. Tankou peyi nou an nou wè l ap mal mache. Li ta bezwen referandòm men fason nou wè yo deside fè yon referandòm sa, sa se yon koudeta oubyen se yon kadejak nèg yo deside fè sou konstitisyon an. Dat pou referandòm nan ap vanse a gran pa. Poutan, egzekitif la, ki, li menm sèl, vle reyisi pari sila a, poko an mezi pou touche tout popilasyon an nan sa ki gen a wè ak yon gwo kanpay sansibilizasyon. Èske l ap gen tan pou fè sa? N ap tann.